Malere gen pou l sibi sou tè sa anvan Jezi vini wi. Adje! Malere enbesil mesye, nou gen pou n sibi sou tè anvan Jezi vini wi mesye. Mesye koze pa pou nou kite m esplike nou mesye. Mesye m te toujou tande yo di tout sa w bwè, tout sa w manje se nan vant ou l ale. Mesye, m gen yon grangou 3 uityèm mesye, yon 5 pa 10 k ap dekòde trip mwen mesye. Se kòmsi m gen yon vag lavi k ap fè yon nofoula anndan vant mwen mesye ansanm ak tout yon Tony Mix k ap ban m yon doub pakin mesye anndan vant mwen mesye. Tèlman m santi bagay la ap gwonde anndan vant mwen mesye. Adje! E lè w wè Tony Mix ap jwe anndan w mesye, epi NG Mix anndan w mesye, ou gen bagay nan men w. Ay, klòch sa rèd nan bouda m, klòch sa rèd rèd nan bouda m. Mesye, m tande yo di tout sa w bwè, tout sa w manje nan vant w la. Mesye, vant mwen m santi m ba mesye. M pral chaje vant an m, kisa m gen pou m fè frè m? M ale, m wè yon boutèy. E jan m ap gade boutèy la, boutèy la di w achte m non, bwè m non, bwè m non, bwè m non. Adje! Nèg sòt, nou gen pou n wè wi sou tè a. M ale m debouche boutèy baz. M kage boutèy nan lide m, m ap plen vant mwen mesye. Mesye, de twa minit apre mesye, se sou tèt m ap mache wi mesye. Boutèy la chavire m tèt anba wi mesye. Nan vant ou l ale mesye. Lè w bon kleren mesye, nan vant ou l ale. E pa tèt ou ki chavire tèt anba mesye. Pwoblèm an gwòg la prèt ap fini wi.